Sa k ap fèt? Jodi a, mwen vin fè yon videyo pou ou. Videyo sa a, li ap pral pale de yon bagay ki vrèman tabou nan mitan nou menm Ayisyen. Se nou pa renmen pale de finans. Ou panse m ta pral di sèks, right? So, yè, mwen fin peye prèske tout credit card mwen yo. M te gen 4 credit card, mwen peye 3 ladan yo, rete m youn. Youn nan, m ka fin peye sa nan 2 mwa. So, mwen vin pataje avèk ou 3 liv ke mwen li ki ede m peye credit card mwen. So, premye liv ke m li, ke m renmen anpil, se Get Good with Money. Get Good with Money with Tiffany. It's a really good, good, good book. Dezyèm liv ke mwen li e mwen renmen anpil, j'aime vraiment ce livre, se I Will Teach You to Be Rich. He's my favorite. I love him because he's simple, he's not judgy like some other people. So the last one, ki vrèman ede m nan financial journey an, Uncle Dave. Videyo sa, se pou yon moun ki probably gen yon bann credit card, ki gen debt credit card. Pa kite credit card yo touye w, probably se debt sa yo ki ba w yon bann stress ki fè w pa ka viv yon vi nòmal. So, met gason sou ou, met fanm sou ou, peye yo epi sispann use yo.